Mezanmi kòman nou ye? Kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Doktè Lemaire Lalane VIP. Pandan ke nou ba ou medsin nan, nou ba w kèk enfòmasyon tou pou nou ede w konprann yon seri de bagay k ap pase nan peyi Dayiti. Peyi kote n ap viv la, se yon peyi ki genyen po mango, po zorany, tout kalite po ki kapab glise anba pye w, po fig, po zaboka. E gen yon seri de jounalis m pran plezi pou m tande yo lè yo bezwen defann yon moun, lè yo bezwen defann bandi ki sou bò pa yo a oubyen lè y ap pale de yon lòt moun ki pa nan avantaj yo, kisa yo di, lè yo pale nan moun ki nan avantaj yo tou, kòman yo di l. Nèg yo fò anpil, men ou menm ki pa gen yon kapasite, lè m di kapasite, e pa kapasite entèlektyèl sèlman, ou pa t bezwen al lekòl ditou, men gen moun ki pa al lekòl ditou ki reyisi lavi yo. Lè nou pale de kapasite, nou pa pale de kapasite entèlektyèl sèlman. Gen moun ki pa al lekòl, ki chita l ap fè yon analiz ansanm avè w, gen moun k al lekòl ki pa ka fè analiz sa a. Ebyen, gen anpil moun Ayiti tou, podyab se tèt pete yo ye, ke y al lekòl, ke yo pa al lekòl, jounalis sa yo, ki se yon pouvwa nan peyi a gon jan li rantre nan pawòl la, gon jan li fè pawòl la, gon jan li rantre nan yon liy nan pawòl la, ou menm ki pa konnen w ap panse se verite. Pandansetan nèg sa yo, se afè yo y ap regle. E an nou fè yon ti tande Guerrier Henry, e pandan l ap pale epi mwen menm tou m a fè yon ti entèvni pou m di nou kèk bagay. Pawòl jou Ariel Henry konte. Ok, jou Ariel Henry konte. Sa a, m pral vini avèk sijè sa pou nou. Jou Ariel Henry konte nan tèt primati a. Paske finalman blan konprann. E youn nan moun ki bay anpil kout men nan sa, malerezman, se Daniel Foot. Daniel Foot bay gwo kout men, piske l te vini, li gade. E si gon kesyon ke m ap poze, kisa k eksplike nan nivo nou ye la kòm pèp, èske n te oblije kite se Daniel Foot k al eksplike devan Kongrè a sa k ap pase tout bon vre ann Ayiti? E misye presize yon bagay ekstrèmeman enteresan lè l soulinye pou l di, Ariel di l ke si pèp la leve kanpe, li pare pou l ale. Ou tande lapawòl? Sa a pa gen pi gwo kou enteresan. Bon, si Ariel di l vre, men misye te ka kenbe enfòmasyon an. Misye di ke se pou l montre ke menm nan nivo ekip Ariel la, yo dakò ke yo pa ka kenbe, yo pa ka bay rezilta. Men kòm pèp la se yon amòf li ye e ke jodi a tout voum se do, pa gen moun k ap reyaji, li di ke l ap kontinye fè ti tan l lan la. Pa bliye, dènye sondaj ke n te fè la a, kit se sondaj nou te fè an dirèk nan emisyon Bokante Lapawòl, kit se sa yo fè tou sou Facebook via Tripotay Lakay pa egzanp, ou wè tout moun yo te klè, yo di w ke lekip de Ariel p ap regle anyen la. Mwen konprann gen de moun k ap defann de koze dan Ariel. Mwen vle fè diferans lan pou nou. Il y a une très grande différence ant on moun ki eli, ki gen on manda, ak on moun ke yo nome. Petèt jodi a gen nèg ki gen dwa di ke, monchè, ou pa t konn mande Jovenel Moïse pou l ale. Sonje m te di nou ke m te fè demann sa a deja. Men lè finalman m konkli ke voye ale a pa fasil, m di m ap fè l yon lòt jan. Se vre ke Jovenel Moïse ban mwen kèk aktivite trè ta, men mwen te goumen pou ke gen de bagay ki reyalize nan peyi a. Ou gade lapawòl? Notamman dan Sid. Tankou m regrèt nan depatman Sid peyi a, alonj yo t ap mete, sa vle di pis lan, yo te antann pou yo mete 300 mèt sou li, mwen konstate ke pwojè sa kanpe. Tankou Estria ki te gen yon bèl pwojè pou te kapab refè wout 4 chemen an pou rive Kafou Jout, malerezman m pa wè Estria, m pa konn ki swivi k fèt sou kesyon avèk Bè Dimèl. Men mwen te kontan e satisfè pandan pasaj direktè jeneral Guito Edouard nan kot sid peyi a, li te voye de imaj pou mwen, mèsi anpil Guito Edouard, li te voye de imaj pou mwen pou l montre m nan ki nivo pon Lèzanglè ap avanse. Guito Edouard mèsi. E aswè a, ban mwen pran yon ti tan pou ke mwen kapab mete, e m genlè pèdi imaj yo. Guito Edouard, si w ka voye imaj ankò mwen, fò m di w Guito Edouard non sèlman se direktè jeneral men se yon bon konsiltan emisyon sa, li bon repòtè menm m ka di de emisyon Boukante Lapawòl e li t ap enpòtan pou ke m te ka mete pon an, pon ki jete sou rivyè Lèzanglè a. Pon sa yo rele pon m konn wè Etazini Damerik. Pou mwen sa se yon bagay enteresan. Ou gen pon w ap voye mwen? Mèsi anpil. Pon sa yo se de pon. Men, ban m di nou yon ti bagay. Lè n ap, gen de pwojè k ap fèt anndan peyi a. Oke? Gen de pwojè k ap fèt anndan peyi a. Ou voye videyo a, Valestin. Se pon an m ta renmen wè. Oke? Li rive. Mèsi anpil. Sa e pye pon an. M pral mete l sou sa. Paske ou konnen, nèg tèlman di bagay negatif sou peyi an. Lè w resi, Valestin, jwenn yon ti bagay pozitif, hein, ban m mete l pou nou la, nou pral gade li. Wè sa, ban m mete li, epi n a fè zoom nan nou menm. Men se yon bèl pon. Sa se pye pon an ki gentan enstale la. M pral mete l la. Ou menm a fè ti zye nou yon ti jan won bagay. Se pa tout tan gen kesyon negativite an. Fòk anpil fwa tou n al chache yon ti bagay k ka pèmèt nou nou pran ti souf. Mwen sonje avan Jovenel Moïse te mouri, mwen t al gade pon sa a. M t al gade pon an. M te wè mesye yo t ap travay sou pon sa a seryezman. Mwen kwè se chinwa k ap fè li. Gade li, fè yon ti zoom sou li. E li sou pwofil mwen an, men eseye fè yon ti zoom sou li, n ap wè pye pon yo. Oke? Pou mwen se kèlke choz, m regrèt ke Jovenel Moïse mouri li pap gentan inogire pon sa. Ou gade lapawòl? Men se yon pon ekstraòdinè. Li te, se te yon pwomès de kanpay ke l te ye. Se te yon pwomès de kanpay ke l te ye. Enben finalman misye te demare sa. Anpil fwa, nou konn tande jounalis yo ap pale, nou kwè nan yo wi, nou kwè nan yo. Hum. E yon nèg ap pale w de pye pon, de pye pon. E nan sou wout bò marin nan gen pye pon. Gen pye pon bò marin nan. Se pa pye pon n ap chèche, se pon. Jovenel fè 4 an e Jovenel ta prale manda l ta pral fini. W ap pale m de pye pon. Kilè pon sa t ap fini? Sa vle di kounye a la, n ap travay pou n gen pye pon. Sa vle di gen pye pon bò marin nan, gen pye pon nan sid, gen pye pon nan nòdwès, gen pye pon tout kote. N ap fè pye pon, montre ke n ap fè yon bagay, epi pa gen anyen serye vrèman. Pye pon. Bagay ekstwòdinè. M sonje m t al Lèzanglè, moun Lèzanglè gon mòd yo di w ke jodi a yo gen kouran an 24 sou 24 lakay yo, yo menm. Yo gen dlo a ki nan wobinè l anndan lakay yo, se pa kòm ta di w moun k ap mache a bokit nan Pòtoprens, ou wè moun konn ap fè a, dlo a anndan lakay yo, kouran anndan lakay yo, epi kounye a, yo pa bezwen al mouri nan rivyè a. Yo. Yo pa bezwen al mouri nan rivyè a, jodi a yo gen pon pou yo pase. Sa vle di ke si w fin ban m pon sa la, si Leta ban m pon sa, epi w ranje wout Tibiwon ki al debouche sou Lèziwa a, enben, m ap konfòtab, m ap kòrèk. Li sou pwofil mwen, gade l pou mwen, epi n a fè. Epi pou moun, anpil moun ki sou tripotay di yo poko wè l, enben, moun ki sou tripotay yo, se videyo m pral ba nou menm, pou ke n kapab fè yon ti gade pon sa a. Se yon bagay ekstraòdinè e ki fèt. Mèsi anpil Guito Edouard ki pèmèt ke mwen genyen yon ide de pon sa a. Vrèman se yon pon ekstraòdinè. Ok. Se yon bagay ekstraòdinè. E sa yo, yo fè m byen. M p ap ba n manti. Sa yo fè m byen. Tankou pa ka tout tan nan nouvèl, se de movèz nouvèl sèlman w ap tande. Ann di, wè. Ou wè konpayi sa k ap fè pon an? Ann di n pran konpayi sa pandan 10 an. Kòman w vle m gen Kafou, pa egzanp? Bon, m p ap menm pran Kafou. Ann pran Grandans. M pa ka gen yon grenn pon k jete sou rivyè Grandans lan. Fò m gen plizyè pon. Ban m de pon konsa. Oubyen ban m, oke, m poko ka gen. Epi, pou m al Leyogàn, pa egzanp, pon mi pon e Tigwav la. Pa Tigwav, mwen nan egzakteman Miragwàn. Pon Miragwàn nan pa bon. Fò m ta gen yon de twa pon k jete sou rivyè sa ki pèmèt ke pou m ka antre Miragwàn tout kote. Antouka, sa enteresan. M espere ke m rense zye nou aswè a. E pa kòmsi m ta di w nèg k ap fè vyadik, non. Sa a se yon pon serye. Tripotay lakay woule pou moun yo. Paske m pèmèt ke omwen moun yo a fè yon ti ide a gade sa. Men sa a ka rense zye nou. M ap genyen pou m tounen sou Ariel toutalè, ban m ale nan sa k rive jodi a. Mete kanson nan tay nou, ann pale. Ou tande lapawòl? Kidnaping. Se yon sijè anpil medya, anpil deba pè fèt sou li paske yo ka leve nou tout. Yo ka leve nenpòt moun. Vandredi ki sot pase la, gen anpil moun ki kritike Esaü César avèk Louko Désir sou yon emisyon mesye yo te fè lè yo t ap pale de Ti Grèk. Mèsi, n a pale de sa. N a pale de sa. E yo kritike. M envite nou wi. Mwen envite nou pran san nou. Pran san nou chita tande Guerrier Henry nan sa l pral di la a kounya la a. Tande l. Tande l epi n ap konprann. Avèk Esaü César sou emisyon sa. Petèt moun k ap kritike yo, m konprann yo. Petèt mesye yo pa, mesye yo, tout jounalis pa menm. Paske gen de teknik ou genyen nan près la, li pèmèt gen de bagay ou fè. E Mèsi Mèt Pòl. Mèt Pòl di m gen 2 bèl pon tou sou Kwadèboukè. Men nou bezwen plis sou Kwadèboukè. Fò n ta jwenn youn sou Tèt Pènye e fò n ta jwenn youn sou Taba ki travèse. Oke. Radio Mega. Konfigirasyon gang anndan peyi a pa fasil. Poukisa? Se paske lapolis la fèb, li gon pwoblèm de responsabilite. Efektivman, nan zòn 95, sou tèt Petyonvil la, te genyen yon gwoup ame. Paske aswè a, kite m fè diferans sa a pou nou, ki ka fè mal, ki ka deranje, ki ka pa pèmèt ke nou pa gen nivo pou nou konprann li, men fèmen je w, ouvè zòrèy ou, pe bouch ou. Nan tout sans ou genyen yo, kite zòrèy la fonksyone sèlman. Pou sa m pral di la. Fèmen je w, fè silans, ouvè zòrèy ou pou tande sa m pral di la. E w ap konprann. Lapolis lan se sa l ye a. ak tout feblès li. Men, menm nan rèv, m p ap janm bay bandi, nèg ame, gang, m ap di l klè pou tout moun konprann, m p ap pran gang nan pou m mete l sou tèt lapolis. Menm jan m wè de twa moun k ap soti anba nan Kafou oubyen nan Fontamara t ap di l, ou bandi bann pase, lapolis ap tire gaz. Kòmkwa, ou vin met lapolis lan kòm bandi an e lapolis ki te fèmen zòn nan. Pa janm di sa ankò. Bandi, vòlè, kidnapè l rete sa l ye a. Dayè se ènmi nou yo ye. Ou wè se nou menm dirèkteman ke bandi yo atake. Bandi kidnapè, li rete egzakteman sa l ye a, bandi, vòlè, kidnapè. Asasen, vyolè, tout kalite bagay nèt. Lapolis la, li gen feblès li. Men m pral montre n yon eksperyans ke n te fè lontan. Lè te kòmanse gen vòlè anndan peyi a, kisa moun yo fè? Moun yo òganize yo dan yon bagay yo rele w brigad vijilans. Anndan brigad la, gen nèg ki gen zam, anndan brigad la gen nèg ki gen manchèt, anndan brigad la gen nèg ki gen katchapika, e tout kalite zouti pou lè yo kwaze a yon zenglendo oubyen yon vòlè k ap vin vòlè nan zòn nan yo aswè, enben, yo rezoud pwoblèm nan. Swiv byen wi, gade kote li ale nan liy l ap pran wi pou l rive kote l vle rive a. Swiv pou n tande. Tou planifye rankont li avèk nèg anlè a. Brigad la tou vin kanpe. Sepandan, lè brigad la fin kanpe, brigad la gon kòdonatè oubyen gon chèf brigad. Chèf brigad la, nan tèt li tou, li konprann e l kwè ke li pwisan. Sa ka rive nèg ki nan chèf brigad la, li tèlman kòmanse wè l gen fòs, epi ògèy monte tèt li, li ka vin tounen, li ka transfòme chèf de brigad an nenpòt lòt ki koze. Men lè brigad la ap veye zòn nan pou vòlè pa vin ladan l, sa k vin pase? Brigad la bay rezilta malerezman ke leta pa ka bay paske leta pa ka prezan nan zòn sa a. Ann pran yon zòn, si w vle, tankou Tisous, oubyen Sapoti, oubyen pa egzanp Demichèl, oubyen ou pran yon zòn, n ap pran zòn rekile, oubyen yon zòn tankou Rivyè Fwat, oubyen Bèten. Sa vle di ke, piske lapolis lan, kontrèman avèk Kot Plaj, kontrèman avèk Akachon, gon fasilite pou lapolis rive a tan, ebyen nan zòn rekile sa yo, kote gon mas moun e pa gen lapolis, fòk kanmenm genyen yon gwoup moun oubyen yon chèf, yon bagay. Se sa yo rele lanati ki li menm di tèt li, li pa dakò gen vid la, fò yo konble l. Si pa gen lapolis ki prezan, w ap jwenn yon moun, swa yon move zafè ki erije tèt li an chèf, li vin yon chèf gang oubyen yon bandi. Oubyen, ou ka jwenn kominote an ki reyini an brigad, brigad sa a ki la pou kapab sekirize zòn sa. Paske, si pa gen brigad la, tout ti vòlè, tout ti bandi nan zòn nan, paske sa rive malerezman, sosyalman se konsa peyi a ap fini depi kèlke tan, gen anpil nèg k ap pran direksyon sa a, malgre yo konnen klèman ke yo ekspoze lavi yo, men yo di y ap pran risk lan kanmenm. Sa vle di vin gen yon gwoup moun nan zòn nan k ame nan tout jan. Mwen sot di l, se pa tout gwoup òganize oubyen tout moun ki gen zam ki itilize zam nan pou deranje de lòt moun oubyen pou fè sosyete a mal. Ou tande kote l rive? Ki nèg ki gen zam nan men l ki pral dakò grangou? Li pa fè moun bò lakay li sa, l ap fè lòt moun lòt kote mal. On nèg gen zam nan men l, pou l, depi l gen zam, depi nèg la gen zam nan men l, l ap deranje yon moun oubyen yon lòt. Kèlkeswa fason an. Li ka bon pou yon gwoup moun, paske gwoup moun sa yo benefisye de li, men de yon lòt gwoup, l ap deranje kanmenm. L ap deranje yon moun oubyen yon lòt. Li pa ka pa deranje kanmenm. Mwen vle nou konprann. Gen zam nan men w san ke leta pa otorize w genyen l oubyen w pa gen papye ni pèmi, li ilegal. Men gon kesyon pou poze tèt ou tou. Kote m rete la a pa egzanp, m ap ba yon moun ki rete lwen. Si 4 nèg oubyen 3 nèg debake vin lakay ou, èske la, lè w rele lapolis, lapolis ap vin sove w? Wi ou non? Èske lapolis ap vini? Ou toujou kesyone tèt ou. Enben, piske se yon posibilite sa ka rive nèg vin atake w, enben lakay ou oblije gen yon bagay. E sa k fè konstitisyon an tou, li pèmèt ke sitwayen an gen zam lakay li. Paske yon nèg vin frape pòt lakay ou, a minui, inè di maten, dezè, ou pa gen randevou avè l, fò w poze l kesyon. E poze l kesyon e pa nan bouch li ye. Kontrèman a moun k ap viv Etazini an. Etazini, yon moun vin frape pòt lakay ou nan minit, nan petèt nan mitan nwit oubyen nenpòt lè ak vòlè, ou annik rale telefòn ou, ou fè nay, wonn wonn. Nan mwens ke 5 minit, lapolis gentan debake. Men, ou menm pa egzanp ki rete Kwadèboukè la, anndan Santo kote w rete a, ou rele komisarya Kwadèboukè, yo gen dwa di w y ap pran tan pou yo vini. Evènman gen dwa fini, yo pa janm vini. Men kounye a, ou menm ki nan sitiyasyon sa a, yo vin tcheke w lakay ou, sa w pral fè? Fò w ka bay yon repons, fò w ka poze kesyon. E pa gen lòt jan pou poze kesyon, fò l pwopòsyonèl. Men si sa rive ke se tout zòn nan y ap tcheke, enben gwoup moun nan zòn nan oblije chache aktivite ki pwopòsyonèl a sa bandi a, chimè a, vòlè a, kidnapè a bezwen vin fèt nan zòn nan. Dènyèman, yo rantre nan ri Woben, kilè l te ye, 8 è edmi, 9 è, yo vin parèt, yo kidnape yon moun, men tout moun nan zòn nan kanpe ap gade. Hein? Kidnapè yo k leve moun nan k pral avè tout moun kanpe k ap gade. Men si moun nan zòn nan te gen repondong oubyen si nan ri Woben te gen on gwoup ame tou, menm nan rèv nèg yo pa t ap janm vin fè sa. Radio Mega. Se pou Guerrier Henry montre w ke on fwa leta pa prezan, alòske fòk gen on gwoup moun, ou wè sa m vle di w lan, ki pou jere bagay yo nan zòn nan. Sa vle di pou l montre w ke e nesesèman gwoup gang yo, pafwa yo konn itil. Se sa l vle montre w la. E si moun yo rele lapolis, èske lapolis gen kapasite pou l vin pote yo sekou menm kote a oubyen bloke kesyon? Non. Sa vle di w nan sitiyasyon jodi a, chak fwa sitwayen yo konsyan e konprann ke lapolis pa ka pran responsabilite l, yo gen 2 konpòteman. Swa yo koupe anba bandi a, yo di, bon m pa gen chwa, m pa pral mouri, bandi a fè sa l vle nan zòn nan, mwen menm règ li, prensip li, mwen koupe m, oubyen l di m ap fè yon lòt gwoup paralèl. Tony Mix. Gen moun ki kritike Tony Mix paske Tony Mix al jwe anba a nan Vilaj de Dye. Si w pa t konn sa m ap di w li, Tony Mix pa pran yon goud non pou l al jwe nan Vilaj de Dye. Men èske Tony te ka di l pa pral jwe nan vilaj la? Ann di l di non m pa nan afè bandi eksetera. Kounye a sa vin pase. Li vin genyen yon bandi ki anfas li. E Tony se atè a, se nèg lari ki gen pwogram tout kote. Otomatikman l sible. Kounye a l gen yon chwa. Swa l di l pa pral jwe pou bandi a epi l dakò ke l anfas bandi a, li kanpe li kanpe tèt avèk bandi a. Oubyen l di monchè m reziye m m ale. Nan 2 nan ka sa a l fè yon chwa. Gen de moun ki di non yo kritike l menm. Mwen te di l e m ap redi l, se pa tout moun ki pot zam ki anmègde, ki nwi sosyete a. M pral poze kesyon sa la e m ap tann repons. Oditè, si w pa konnen pa rele. Bon, nou fin tande Guerrier Henry. Alòske kounye a la li vle, kòmsi m ta di w pou oditè yo rele, pou yo di, a bò lakay mwen gen yon gwoup gang la, e bon moun sèlman k ladan l. Ou konprann? Yo pa anmède moun. Yo pa anmède moun nan zòn nan, men e lòt moun. Kijan w konprann si pa egzanp ou gen madanm ou lakay ou oubyen ou gen pitit fi w? Epi gwoup gang nan nan zòn nan, li di pitit fi w la l bezwen l, èske w ka anpeche pitit fi w la al kote l? E si w ap betize, se ou menm menm k ap pran pitit fi a, oubyen madanm ou, oubyen sè w sa li a pou pote l bay gang nan. Yo pa deranje. Sa vle di, gen gwoup gang ki deranje, gen gwoup gang ki pa deranje. Sa vle di nèg a gen zam nan men l, epi pitit li pa ka al lekòl. Li p ap deranje. Nèg a gen zam nan men l, li pa gon bon kote pou l dòmi. Li p ap deranje, paske gen gwoup gang ki pa deranje. Nèg la gen zam nan men li, li grangou. Gen gwoup gang ki pa deranje, pa vre? Mesye, si n ap fè peyi a, an nou fè peyi a. E si n ap fè gagòt, an nou fè gagòt. Men m toujou di, m pa kont nèg yo tou, paske fòk yo pale konsa. Poukisa fòk yo pale konsa? Paske se Ayiti yo ye. Nèg yo ap sikile Ayiti, gwoup gang nan gen kontwòl yo. Pa egzanp, Louko. Gen anpil moun k ap joure Louko pou jan Louko te pale, men kijan pou te vle l pale pandan ke Louko, Radyo Eklè nan Dèlma 91 e Ti Grèg Dèlma 95. Kòman w vle Louko pale pandan ke li anba vant nèg yo la? Èske l ap ka vin fè emisyon? Èske l ap ka pale nan radyo a? Se la a pou w konprann nèg la. Pafwa nèg la konn fè yon bagay, sa w wè l di nan mikwo a, e pa li menm li di avèk yon lòt nèg aprè. Ou gen dwa wè l fin di sa l fin di a nan mikwo a, aprè l rele yon lòt moun, li di pou yo pete kann kès nèg sa yo, pou yo ban m zòn nan wi. Antoulèka, se ti rapèl sa a, se sa m te vle montre nou. E mande nou pou nou abòne avèk chanèl Doktè Lemaire Lalane VIP. Epi, m ba nou randevou pou yon lòt videyo, nan yon lòt emisyon. Babay.